Hello everybody, bienvenue sou chèn Miss Castor la. Wow, m gen lontan m pa poste yon ti foto, yon ti video sou paj sa wi. M jis vini la, m ap fè kèk ti bagay la, m vin chita la epi m di, you know what, ban m rekòde yon ti video. Ok? Jan nou ka wè tit video a, rezon ki fè mwen pa ka zanmi ansanm avèk moun ki madivin. Sa se yon sijè ki trè delika, hein. But anyway, sorry guys, m gen yon cold k ap fatige m. So, rezon ki fè m pa ka zanmi avèk moun ki fi ki madivin, se paske, tankou la nou menm ki fi, lè n al shopping, oubyen lè yon fi vin lakay ou, li gen dwa use bathroom nan, ou la, li gen dwa chanje l epi ou la, l ap chanje rete rad sou li, sou li epi ou la. Tankou nou menm fi, lè nou zanmi nou gen yon relasyon ki, m p ap di entim non, but ki close. Tankou pa egzanp, m ka di, oh, gade kousen dèyè w epi m ba w yon tap, ou wè sa m di w lan? Oubyen m ka di, nou, jan m di w nou gen dwa al shopping, epi nan menm chanm nan nou retire rad sou nou, you know, oubyen lòt anbrase lòt. Pa egzanp, bon zanmi m nan, li pa madivin, and I'm not. Epi, lè n al shopping, nou toulède nan menm chanm, nou toutouni. Nou pa toutouni san kilòt, san soutyen, kwa. Nou gen li gen soutyen, gen kilòt sou li, de menm ke pou mwen menm. But nou nan menm chanm, nou ap chanje nou, nou wè rad, epi m di, oh, gade gade kousen dèyè w, e pa bouda w ap gwo, fò di m wi, sa ti pa, e sa mari w fè. Li menm tou, li menm di, oh, e pa w fè bouda, jan bouda w plat. Tankou nou cool, nou toulède se kretyèn, and then nou cool konsa. But, lè m sot avèk yon zanmi ki madivin, m pa, m pè kanpe devan moun nan toutouni. Pa egzanp, tou dènyèman m al shopping, e pa shopping non, m te gon maryaj m prale, kèk bagay nou te gen, kèk ti bagay nou te bezwen achte, tou sa. And then, m rive anndan m pa vle retire rad sou mwen. I have a problem. M anbarase, you know? M anbarase, kòmsi si l ta di m, oh, Francisca dèyè w gwo, oubyen l ta di m, Francisca, oh, tete w gwo wi, oh, tete w vin pi piti wi, m ap pran sa, m ap panse otreman, m ap panse se yon ti je l gen pou mwen. And then si l ban m yon tap nan dèyè, I'll be so offended. I know gen moun ki menm jan ansanm avè m. Like, si l ban m yon tap nan dèyè oubyen li manyen m yon fason, oubyen li anbrase m yon fason, I'm like, nah, don't do that. I'll be like, no, don't do that. Sepandan, li pi fasil pou mwen pou m zanmi avèk yon moun ki masisi. Bon, pa zanmi, zanmi, but m gen dwa pale avè w, ou gen dwa mande m soti, m soti ansanm avèk ou, bagay sa yo. Li pi fasil. Men si ou se yon moun ki se nan pati madivin nan w ye, I'm sorry, nou pa ka zanmi. N ap pale, n ap de lwen, n ap zanmi a distans, you know? N ap zanmi a distans, paske depi w ban m yon tap, depi w pale avè m yon jan, ou manyen m yon jan, ou gade m yon jan, m ap gentan panse se, you know, se bagay ou vle bagay mwen. I can't. So, this is crazy, guys. I know gen nan nou k ap panse menm jan tou, right? Oubyen nou pa, nou jis pa kè paske se fi ak fi. Èske nou konsa tou? Please kite yon kòmantè pou mwen. Di m si nou konsa. Si nou konsa, si nou kòmsi antre masisi avèk madivin, kiyès nou plis alèz avè l pou nou byen avè l? Mwen m di masisi. M pi zanmi avèk masisi. Pa egzanp, tankou Mendel, yeah. M t ap ka byen a Mendel, m t ap ka pale avè l. Nou pa bon zanmi, but nou t ap ka pale. Ki lòt moun ankò k masisi? Ke m konnen. Gen lòt ti masisi ki lekòl la. Pa egzanp, nan klas mwen an, gen yon ti gason ki masisi. He's so nice. Li nice. Gen pafwa li ede m fè devwa. Nou fè devwa, n al nan library a, nou fè ti devwa nou ansanm. Si m te ale bonè, nou grangou, m achte, n achte manje, nou chita nou manje ansanm. And then li pa menm pale m de bagay. Li di, oh girl! Tankou li gen yon lipstick nan bouch mwen. Li di, girl! Ki lipstick sa k nan bouch ou la? What's the lipstick? What's that? Oubyen ka di, girl, koulè ou a popping, like, you know? Oubyen ka di, oh, I like that haircut, girl. Tankou, I think I like that. Epi yo, sou masisi, one thing m aprann avèk yo, yo pa betray moun. E pa fasil. Depi yo zanmi, yo zanmi tout bon. Tout afè yo se pou moun. Men si w kite yon masisi joure w tou piti, si w kite yon masisi pase men sou ou, that's it, you done. But I think. Antre de sa yo, gen moun ki konn di, oh wi, si w kretyen, ou pa ka zanmi avèk moun sa. M pa wè l konsa. M pa plase pou m jije pèsòn. Chak moun gen desizyon yo. Si moun nan vle se masisi pou li ye, that's business li. Li se madivin, sa se business li. M pa gen, son sèl moun ki ka jije, li rele Letènèl dèzame, m pa jije moun. But again, si m te gen pou m zanmi antre de moun sa, pou m ta zanmi avèk de moun sa yo, it will be a masisi. I will be, m ap byen avèk yon masisi pito. Right? Wait, so you guys, nou pa panse sa vrèman? Anyway, m ta byen avèk yon masisi pito. They were much, yo pa betray moun, yo pa nan zen. Se sa, men veye yo avèk mari w. Only that veye avèk mari w. Sa m cool avèk yo. M gen, masisi sa m gen lekòl la, he's the best. He's good. Like, l ap vini, l ap pote yon ti Dunkin' Donut pou mwen, like those latte, you know, iced coffee. L ap pote l pou mwen. And l ap chita bò kote m. You know, oh, te etidye, ou etidye, are you ready for the test? You ready? Girl, you gotta be ready, girl. And then si l pa lekòl la, l ap text mwen, oh, girlie, how are you, babe? How are you? Oh, why you didn't come to class today? What happened? L ap pale avè m, l ap text mwen. But madivin yo, y'all are tripping. Like, seriously, pa vin wè m epi vin ban m tap nan bouda, 'cause I will slap you. Depi m konnen w madivin ou ban m yon tap nan bouda, I will slap the out of you. Seriously, that's, I don't know. But anyway, guys, that was it for the video, okay? That was it for the video. I will, m ap try pou m upload more video nan channel sa. Nou konnen mwen gen yon lòt chèn ameriken m rekòde sou li ke I'm trying to pou m fè l rive, you know, so sa fè m prèske pa poste sou paj sa. But m ap poste plis, I promise, m ap poste plis. So, yeah. But anyway, guys, please abòne ansanm avèk chèn YouTube lan, sipòte, sa se chèn ayisyen an. Mwen pwomèt nou m ap poste plis videyo toutan. And mwen kwè se premye fwa m fè yon videyo sou chèn sa, ansanm avèk cheve m koupe, guys. I cut my hair. Yes, se sa l ye, that's what it is. Bèl fanm pa bezwen gen cheve pou bèl, ok? Depi w bèl, jan w ye bon, mete yon perik nan tèt ou bon, cheve w long ou bon, tèt ou san cheve, you still good, ok? Sa m kapab di l, m se yon bèl fanm, depi that's it, ok? But anyway, guys, silvouplè, abòne ansanm avèk chèn nan. M ap wè nou yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Bye!.